Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur éternel, Dieu des rois, Dieu de l'univers, ou menm ki papa nou, mwen di w mèsi, Pè Selès, pou tout sa w fè pou mwen e pou sa w ap kontinye fè pou mwen. Nan minit sa, Senyè, m pa gen bouch pou m ta di w mèsi pou jan w pran swen m, pou jan w pwoteje m, Senyè. Senyè, m ap fè priyè sa espesyalman pou mond lan, pou nou chak grenn Ayisyen e chak moun nan minit sa ki boulvèse, ki gen pwoblèm, chak moun nan minit sa ki kouche lopital, ki pa gen a ki ale, ki pa gen a ki kriye. Senyè, ou menm ki di moun ki frape, ou va louvri pou yo, moun ki mete konfyans yo nan ou p ap janm pèdi batay. Aswè a, Senyè, mwen rekonèt ke mwen pa bon devan w, mwen se yon pechè. Men Senyè, pa gade sou sa m fè w yo pou ale an jijman avèk nou, Senyè. Tanpri, chè Senyè, gen pitye pou nou, Papa. Padone peche nou yo, fè mond lan gras, Senyè Jezi. Fè chak peyi nan minit sa gras, Senyè. Fanmi nou yo ki Ozetazini, zanmi nou yo ki Chili, Kanada, nou deyò, shalom. Chak moun, Senyè, ki nan peyi a, Senyè, zanmi nou yo Repiblik Dominikèn, zanmi nou yo Brezil, Senyè, zanmi nou yo ki Pewou, ki chak kote nan mond lan, Frans, ki toupatou, Senyè, ou konnen, Senyè, paske se ou menm ki gran kreyatè. Lè Farawon te kanpe devan pèp Izrayèl la, ou te di yon mo, Senyè, ou pa t livre nou ak lanmò, e ou pa t kite Moyiz pèdi batay. Se vre, Golyat te gen gwo zam, li te gen gwo fwonn, li te gen anpil moun dèyè l. Men sèlman ti David te gen ti fwonn nan, Senyè, li te sèlman vize Golyat, Golyat te pèdi batay la. Se pou sa aswè a, Senyè, nou vini reprezante devan w, pou nou mande w gras, pitye, mizèrikòd pou chak moun ki pral tande odyo sa. Pou chak moun ki va tande mesaj la, Senyè, ou va frape pòt kè yo, Senyè Jezi. Ou pa al frape yo pa lanmò, ni pa maladi, men ou va al frape yo pa repantans, ou va fè yo konnen se ou menm ki Bondye. Pou nou gen ini nan kè nou, pou nou chak renmen lòt, pou nou aprann padone, pou nou konnen se ou menm ki Bondye nou, pou nou konnen lè ou pale letènite anvayi, pou nou konnen aprè ou menm pa gen yon lòt. Senyè, nou konte sou ou, Papa, pa kite nou wont, paske ou menm ki di pa gen moun ki fè w konfyans ki pou pèdi batay. Senyè Dye Toupisan, pase avè nou nan moman detrès yo, nan moman imilyasyon, dlo nan zye yo, gen moun nan minit sa, Senyè, ki kouche lopital, Senyè, ki pa ka espire. Gen moun ki kouche, Senyè Jezi, yo pa gen moun ki pou lonje lamen ba yo, yo imilye. Gen moun, Senyè, nan moman sa ki nan karantèn nan, se lafen ki ap fini avèk yo, yo pa gen manje pou yo manje, yo pa gen moun ki pou lonje lamen ba yo, Dye Toupisan. Senyè Jezi, ou menm ki di, tout moun ki fèmen, ou va louvri pou yo. Tout moun ki bese, ou va mete yo byen wo. M konnen, Papa, nan minit sa, Senyè, pa gen moun ki wo. Tèlman pou montre pouvwa w, pou montre grandè ou, Senyè, pa gen moun ki pi wo pase moun. Nan minit sa, Senyè, ou fè tout moun fè yon sèl, paske ou di, lè ou pale, letènite anvayi. Lè ou pale, pèsonn pa ka fè fòs devan ou. Se pou sa menm, Senyè, ou frape nou, Senyè, men Papa, gen pitye pou nou. Chak moun, Senyè, k ap tande odyo sa, Senyè, fè odyo sa se yon pòt ouvri pou li. Fè odyo sa se yon pòt reyisi nan lavi yo, Senyè. Pa kite yo tande l pou tande, men Senyè, fè l fè yon efè nan lavi chak moun. Fè l se yon lye de pwoteksyon, fè l se yon priyè de reyisi, fè l se yon priyè de gerizon. Ilèvrè ke moun k ap. pale a pa yon bon moun. Li se yon pechè, yon pa bon. Men Senyè, ou toujou di, pa gen moun ki gen yon krentif pou pa tande priyè l, pou pa tande kri l. Chè Papa, aswè a, Senyè, ou konnen chak moun nan minit sa ki imilye, ki meprize. Lè m panse avèk sa k ap pase nan mond lan, mwen di, Senyè, pou pote sekou avèk sa ki meprize yo. Gen moun, Senyè, k ap viv nan kote izole yo, Senyè, nan zòn andeyò yo, Senyè, nan moman karantèn nan, Papa, se nan jaden, nan raje pou yo chèche yon ti bagay, yon ti lavi, Papa. Men si yo fèmen anndan kay Bondye, kiyès k ap lonje lamen ba nou? E Senyè Jezi, pèp ayisyen se yon pèp ki meprize, ki imilye, Senyè. Men pouvwa w tèlman gran, Etènèl Dye, kote ke tout moun ap atann ke se Ayiti pou maladi sa fè anpil ravaj. Men Senyè, m konnen men w sou Ayiti, men w sou li, ou p ap kite Ayiti peri, Senyè. Se vre maladi an Ayiti, men Senyè, ou p ap kite pou mond lan di, o Ayiti pa gen lopital, Ayiti pa gen doktè, pa gen materyèl, Senyè. Men m konnen w se pi gwo doktè a pou Ayisyen. Ou se pi gwo materyèl la pou Ayiti, Senyè Jezi. E m konnen, Senyè, m ap atann yon viktwa de Ayiti. E m konnen tout moun ki meprize Ayiti, gen moun lè yo rive nan yon lòt peyi, yo pa janm fyè pou yo di yo se Ayisyen pa rapò Ayiti gen move renome. Men Senyè Jezi, yon jou gen pou poze men w sou Ayiti, pou Ayiti parèt an premye, pou moun respekte tèt yo, pou yo fyè yo di yo se Ayisyen. Senyè, koute kri nou yo, koute vwa nou yo, Senyè Jezi. Papa, m konnen ou se Bondye, w ap veye sou nou, ou p ap kite nou pèdi batay, paske ou di depi nou fè w konfyans, ou p ap kite nou peri. Chè Senyè, pase avè nou. Ou wè pwoblèm nou yo, ou wè bezwen nou yo. M konnen, Senyè, w ap veye sou nou kote nou ye, Senyè, kote nou kouche, kote nou leve. Chè Senyè, w ap poze men sou nou. Ou p ap janm kite nou pèdi batay, paske viktwa final la se pou nou li ye. Senyè, m konte sou ou. Pa kite m wont, pa kite m pèdi batay, pa kite mond lan pèdi batay, Senyè. Se vre nou ka frape, Senyè, men pawòl ou di ou p ap livre nou a lamò. O non de Jezi, nou konte sou ou. Mèsi davans, Senyè. E ou menm ki pral tande odyo sa, tande li avèk li anpil atansyon, tande li avèk anpil atansyon d'une fason pou l kapab fè efè nan lavi w. Voye l bay yon zanmi w, voye l bay yon konfrè w, konsa nou tout nou va anba gras la. Pa gade sou moun ki fè priyè sa, men sèlman gade sou sa ki ladan l yo, e fè chak ou menm, nou chak va kache anba zèl Kris la, o non de Jezi. Ou menm k ap tande odyo sa, atravè Facebook, atravè YouTube e atravè mond lan, pataje l avèk yon frè, avèk sè w, yon moun ki pa gen chans tande priyè, ki pa gen chans pou li ale legliz, li kapab tande priyè sa, e li va fè yon efè nan lavi li, e li va konnen se Letènèl ki è Dye, pou l rete anba zèl Kris la. Konsa, pawòl la di, 10 000 te mèt tonbe agoch, 10 000 te mèt tonbe adwat, Bondye p ap janm kite anyen atenn nou, paske viktwa se pou nou li ye.